Ariel Henry, kisa misye fè? Swiv byen. Avan mouvman leve kanpe sa 7 jiyè e 7 septanm nan, e misye chita avèk de motosiklis. Ki se de fer de lance de gran mouvman bloke, pa bloke, debloke anndan peyi a. Raple w mouvman lòk, peyi lòk. Misye chita avèk de sendika, sendika transpò, sendika sesi, sendika sela, avan mouvman leve kanpe a. Misye chita avèk lè divès, alò n di 18 komisè. Avan jodi a la? Avan jodi a. Misye chita avèk jij denstriksyon, bagay sa yo. Misye fè yon seri de mouvman pou kapab pare a sa k ap vin la. Paske misye konnen gen bagay k ap vin jwenn li. Men, antretan, pandan n ap pale la, ekip pa misye ap travay sou yon plan. Men nan kounye a la, opozisyon an li menm pa yon opozisyon konpak, paske nèg yo dechire, yo, kòm di a, yo pa antann yo Yo divize, sou de pwen byen detèmine. Nou konnen si, poukisa tout jimnastik sa a? Men pa gen okenn fyète non nan sa l ap fè a la. E ki, an palan de Ariel? Oh non, kèl ide monchè. Si te chita avèk moun sa yo pou te bese gaz, pou te, alò, m pa konnen, pou pèmèt ke moun jwenn gaz, pou pèmèt ke moun manje, pou pèmèt ke moun ka Jiska prezan pa gen okenn plan. Si se te pou sa yo rankont sa yo te fèt, tout moun t ap bat bravo, tout moun t ap di omwen sa se yon moun ki ap dirije. Men an ou rankontre a tout moun sa yo pou anpeche yo di yo grangou. An ou rankontre avè yo pou anpeche yo di ke yo bezwen gaz pou yo fonksyone. Ou se yon dirijan? Antouka, jodi a la, mwen menm, m p ap bay tèt mwen manti, sa k gen la, kòm m te di talè, bagay la ki rele, se yon ti chofe janm, Louko Désir. Gon ti chofe janm nan lari a, men. Mwen menm m pa dakò avè w. Kiyès? Non, m pa dakò avè w. Pa fè sa. Non, m pa dakò avè w. Sa ki la, ou pa ka rele l chofe janm. Mwen menm m rele. Ou gen de vil, ou gen de depatman ki bloke depi 3 semèn, ou pa ka rele sa chofe janm. Depi kilè? Depi kilè? Ok, ou pa ka di sa, ou pa ka di sa. Sa k fè m oblije ap travèse? Petit Goâve bloke depi 3 semèn. Jakmèl bloke depi 3 semèn. Poukisa m oblije travèse kite Kafou? Jeremi se yon jou gen manifestasyon, yon lòt jou pa gen. Ou pa ka rele sa ti chofe janm. Atann, atann mwen. Poukisa ou oblije kite Kafou? Poukisa m kite Kafou? Enben, paske Matisan pa bon. Enben, epi w ap pale de chofe janm. Enben, se sa m di w la. Kòman chofe janm nan? Enben, chofe janm. Chofe janm la. Ah, chofe janm li ye. Chofe janm. Oh, oh. Mwen m di w, oh, ey, ou poko janm ka konprann sa m di w la. Ah. Se popilasyon an ki la. Chofe janm. Nou konnen si, ban m di w bagay. Enben, sa k te fèt Okap la, chofe janm tou? Nou konnen, ah, sa l ye, sa l ye. Kòman sa l ye a? Sa chofe janm ki sa? Ou ka konn sa k rele mouvman leve kanpe? Louko, mwen menm, se depi 25 an m ap kouvri evènman. La l ap vini, Esaü César. M pa di w l p ap vini non. Se ti bouton sa k mennen maleng nan, mon frè. M pa di w l p ap vini non. Sèl bagay m ap di mwen menm. Mwen pa ka minimize sa k ap fèt la la. Mwen menm, m pa minimize. Pa gen pèsòn moun ki gen kontwòl sa k ap fèt la la non, mon frè. Hein? Pa gen pèsòn moun ki gen kontwòl sa k ap fèt la. M pa di, m pa, m poko janm la. Louko Désir. Pou Matisan ta bon. M pa vle pou nou pran ba, m bay ba yon dimansyon ki pa la. Men e pa vre, Esaü. M pa bay. E pa vre. Louko, laissez-moi vous dire quelque chose, mon frère. E pa vre, e pa vre, Esaü. Mwen menm, ou gon peyi kote ke ponp pa ka delivre. Ponp pa ka, gaz pa ka distribye. Se depi konbyen tan? Gaz pa ka distribye nan peyi. Non. Talè, Louko. Se depi konbyen tan li konsa? Pa fè m konprann ke tout l'eau coule, l'eau coule douce. Non. C'est pas ce que je dis. L'eau ne coule pas douce, Esaü César. Non, non, fò pa di sa m pa di. Tande, Pierre Martin, fò pa di sa m pa di. Mwen di konsa ke, mwen fè yon konsta mwen menm. Mwen menm Esaü César, ki abitye kouvri evènman atravè tout peyi a. Sa k ap pase la, se du pipi chat. Li gen dwa gon, li pa pipi chat non. A se lòbèy. Pa gen pa gen la. Pa gen, fòk mwen menm. Ki l ap gon bagay? Fòk mwen menm m pa ka vin la. Fòk m gen se flèch m ap bay. E sa m di mwen menm. E sa m di. Alò, Esaü ap pale an fonksyon de sa l abitye wè. Mentnan, fò n di, alò fòk nou di, fòk nou di genyen, alò, gon dimansyon ke mouvman poko pran, Esaü. Fini! Gon dimansyon poko pran paske, ekoute. Bon, pa ka minimize sa k ap fèt la, la, monchè. Pa ka minimize sa k ap fèt la. Paske pa bliye, dirijan ki la, dirijan ki la, konfòtab? Pa bliye nèg yo sot fè. Kòmsi Ariel Henry konfòtab la. Pa bliye mesye dam yo sot fè 1 an la, ap galvode, ap galvode pou kont yo, an tèt frèt. Men kounye a la, bagay la kòmanse pran yon lòt faz. Li kapab anplifye de jou an jou. Men, le fè ke Tigwav bloke depi konbyen semèn, Sa se pa yon. Jakmèl. Jakmèl kanpe. Depi konbyen tan? 3 semèn wi frè. Matisan, akoz de Matisan. Mentnan, sa k vin rive, gon kesyon de estrateji nan goumen an. Piske pa gen moun, alò pa gen lidè vizib. Pa gen lidè, pa gen lidè. Pa gen lidè vizib ki dèyè mouvman an. Enben, chak moun rete nan blòk yo, yo mobilize nan blòk yo, yo bloke nan blòk yo. Ok, men sa m. Mentnan, sa k vin, sa w wè ki fè w pale de Kafou la, se paske gon lese ale ou dimwens gen yon achèt, yon achèt figi. C'est le mot. Paske lojikman, pa t dwe gen okenn moun nan gouvènman sa ki te dwe pase Taraz al soti Kafou pou kote. Ah, José Cloche! Pa t gen yon grenn moun non, nan gouvènman sa ki te dwe pase pa Taraz. Yo t ap di w non, tounen al pase Matisan. E la, e sa pou yo di yo. Kou yo kòmanse bloke yo anlè a, kou yo kòmanse bloke tout moun ki nan gouvènman an k ap gen foli al pase anlè, enben yo bloke yo, y ap pral di yo, enben al chache, al chache, al pase Matisan. Josué aksepte ke de fèt, jodi a la, gon ti chofe janm k ap fèt nan peyi a la, jounen jodi a la ki ka petèt pote yon bagay, men jiska prezan pandan n ap pale avè w la la, Poko gen anyen. Poko gen anyen serye. Se mwen menm Esaïe sa ki di sa. Paske dimansyon n ap bay bagay la, pa gen okenn, m pa vle pou n ap ba l dimansyon ke l pa genyen. Louko! E nan studio ye la. Non, èske w wè Louko Jeremi yo sot di w la kòmsi ki kòmanse dechouke. Mesye, dimansyon. Yo sot di w la kòmsi nèg la pale li di w tèl magazen yo gon zye sou li. Donk erezman lapolis gentan pran kontwòl sitiyasyon an. Lapolis pa ta kanpe dèyè bank yo jodi a la? Vwala. Lapolis devan, te koute mon frè. Lapolis devan tout bank yo nan moman m ap pale avèk w la. Kòm pa gen anyen, kòm pa gen anyen, pa ta sipoze kanpe devan bank yo? Kiyès? Louko Dezi. E pa w di pa gen anyen? Mwen di w. Kòm pa gen anyen, se pou di pa ta kanpe devan bank yo. Se pa vre sa wi. E pa vre. Nou pa janm aksepte avè m. E pa vre. E pa vre. Ou gen lapolis, ou gen polisye pa m gen polisye. E pa vre, e pa vre. Non, men ou pa ka koute mon frè. Ou pa ka di m ke dimansyon n ap bay, kòm si se nou menm k ap fè l. Oh, e pa sa m di non. Non. Non, sa n ap fè konprann la, e pa sa l ye. Non, non, monchè, Esaïe, monchè. Kòm si dimansyon n ap fè. Mwen m konn sa sa vle di, se jounalis mwen ye. Gen evènman la? Non. Pa gen anyen la. Pa gen anyen non. Tonnè boule m pa gen anyen. Tonnè kraze m pa gen anyen Louko. E mwen k fenk di w sa. 3 semèn depi ke Jakmèl bloke. Sa fè pratikman 3 semèn genyen manifestasyon chak jou. Se kòm si m te ka di w se du tan de couvre-feu paske gon lè k rive pa gen moun nan lari ditou. Èske la, ebyen maten ta tout, li pa ta yon obligasyon pou le gouvènman, ebyen yon nesesite pou gouvènman an, yon ijans pou l ta dekrete eta de syèj? Bon, n ap vin sou sa toutalè. E, a wi, paske pa bliye ke la fòk eta de syèj la, paske lè w an eta de syèj, pa egzanp, jodi a, e lame ta dwe nan lari jodi a la. Men poukisa? Ok? Donk se yon desizyon jiridik ke l ye. Non, poukisa? Kisa k gen la? Kisa k gen la? Kòman kisa k gen la? Pa gen anyen la, Louko! Pa gen la. Ou pral Matisan. Ou pa t ap ka foun vin la. Ou pa, oh! Tonnè kraze m, ou pa t ap ka vin la. Sa k sa fè m vin la? Sou ki kò w vin? Pa gen Louko Dezi m ye. Ah, ki bò? Pa gen anyen. Paske Louko Dezi m ye. Pa gen anyen la. Pa gen anyen. E mwen k di w pa gen anyen. Pa gen anyen. Wi, m pa t ap ka vin la fasil. A men pran lari al Matisan. Kòm nèg sa yo. Ou vin an machin ou la. Al Matisan. Ou gen bliye peyi lòk. Mesye, sa n ap fè la, mesye? Mesye, mesye, tande, tande, pa gen anyen la. Tande, lè moun pa ka Jakmèl, lè Jakmèl bloke pandan 3 semèn, sa l te ankò la? E popilasyon k ta pou dekrete, non, non, e popilasyon k ta pou dekrete l kont nèg yo. E envès la, wi. Se paske se yo k ap fè vyolans sou popilasyon an, e popilasyon an ki an danje pa rapò a nèg sa yo. Ebyen, yo k ta pou dekrete l kont nèg yo. Non, eta de syèj la, se yon desizyon jiridik li ye. Non, Louko, Louko. Louko. Mesye. Mesye, pa ka pran konsa. Tande, se yon desizyon. Pwofesè ap tann nou la, wi. Nou konnen, nou konnen. Se yon desizyon jiridik li ye, kote ke gen de nouvèl dispozisyon ki pran. Se yon desizyon jiridik li ye. Tout pakè fèmen. Tout pakè fèmen, tout bagay. Louko, pa gen anyen an tèm de, tande. Moun yo aksepte. Tande, José, moun yo aksepte de fèt. Paske pa gen gaz. Ekoute, pa gen gaz. Dayè, bon, Depi kilè? Depi kilè? Depi kilè? Mesye, talè, talè, mesye. Èske w konnen, e alò se domaj nou gen sa kòm sosyete. Men lojikman, piske se moun ki la yo ki kite bagay la anpire pou l rive nan nivo sa a, tout mèt magazen, tout mèt ponp gaz, tout mèt ponp, tout moun ki gen bagay yo pèdi nan nivo sa a, yo ta sipoze pote plent kont Ariel Henry. A wi! Se domaj nou gen sa kòm sosyete. Men si n pa t gen sa kòm sosyete, si n pa t gen yon jistis, alò si nou te gen yon sosyete ki t ap mache kote ke nou gen dè enstitisyon ki sou plas ki endepandant, Dè enstitisyon k ap fonksyone nòmalman, jan yo dwe fonksyone, yo ta sipoze pote plent kont tout moun ki sisite kòlè popilasyon an ki fè yo al la yo. Paske, ekoute, li pa posib pou n gon peyi n ap dirije l konsa. Pou n panse n ka dezamòse yon ansanm de mouvman avèk lajan sèlman. Li pa posib. Kòmsi lè nèg la konnen l te nan yon ekip ki te konn ap achte moun, ebyen li koun, oubyen li fyè pou l di w ke l gen moun ki ka demobilize. Li fyè, li santi l alèz pou l di w ke ebyen li gen moun ki ka jere lari a pou li. Men se pa mouvman, se pa panse l panse pou l rezoud pwoblèm sosyete a ap fè fas la non. Gon pwoblèm gaz ki poze, sa pa di nèg la anyen, okontrè, li favorize, li pèmèt ke yon ansanm de moun sou twotwa a ki genyen 1000 goud, enben w al achte yon galon gaz pou vann li a 2000 goud pou fè yon 1000 goud anplis. Bay José Cloche. Li pou jis pou moun sa pa gen lide al nan manifestasyon. Kòmsi se sa sèlman. Donk sa vle di ke nèg ki nan lari yo k ap vann gaz la, anpil nan nèg k ap vann gaz. Yo okipe lespri yo kounye a, yo gen lòt bagay pou yo fè, yo pa ka nan mobilizasyon kounye a. Kòmsi, men kòman moun nan ap panse wi. Li ap jere ti pati pa l, lefè ke l, pouvi ke li ka konfòte l nan pouvwa li, pouvi ke si 10 moun pral manifeste la, li gen yon moun li ka voye yon kòb bay moun sa yo pou l anpeche moun sa manifeste. Men sa ret la. Men nou gen lontan n ap dirije konsa. Kote ke Men nou te peyi an. Nou te di l nan Maten Deba, Josué Lexidor. Alò, madam, mesye, lenfòmasyon se ke Kòmsi ou fò nan demobilize sèlman. Lenfòmasyon, lenfòmasyon, madam, mesye, se ke gen yon tantativ de piyaj ki kòmanse, ki te fèt maten an nan Jeremi. Erezman, lapolis gentan donk entèveni, ki anpeche ke popilasyon an piye yon magazen ke yo repwoche ki vann pi chè donk nan vil Jeremi. Donk la, fò nou gade kisa k pral pase. E se efektivman, sa k ap pase nan Grandans lan, se rezilta wout nasyonal lan ki bloke a, Matisan ki bloke, ke otorite yo, yo alèz. M sonje, bon, m wè Paske komèsan li menm. Ou sonje manti Claude Joseph te bay la? Li pa ka pèdi. Ou sonje manti Claude Joseph te bay? Sa l te di. Bon, m raple. Paske komèsan pa ka pèdi, madanm, mesye. Ban m fè nou sonje e tout sa. Plis kòb li depanse pou l achte yon machandiz, ekoute, kiyès ki pral peye l? Donk, se le konsomatè final. Vwala ke moun Jeremi jodi a, yo repwoche magazen sa a. Egalman, yo di w ke yo pral atake tout magazen ki vann chè, donk nan vil la. Egalman, yo pral atake, donk, tout bank yo, sou kesyon, donk, dola ameriken, egalman, donk, kesyon goud la. Donk, sa vle di ke sa ki la kòm sitiyasyon, comme je l'avais annoncé, en fait, lundi dernier, et les jours à venir seront beaucoup plus difficiles pour Haïti. Èske w sonje tout sa? Ban m raple w tout sa. Après 3 CSPN organisés en moins de 72 heures sur la situation d'insécurité qui régnait sur l'axe Martissant-Fontamara au cours des derniers jours, je me suis fait accompagner du DG de la PNH pour une visite des lieux. J'ai emprunté la route de Martissant à la marine haïtienne en passant par la place de Fontamara pour constater de visu, eh ben, que l'institution policière a pu y ramener l'ordre et rouvrir la voie à la circulation conformément aux directives du CSPN. Claude Joseph, wi. Wi. Lè l te premye minis. Lè l te premye minis la. Epi, ekip sa fin ale, ekip sa fin ale, sa vini, ou konn sa l fè? Li di, mesye, m ban nou Matisan, fè sa n vle avè l.